Bonjou, bonjou, bonjou tout kliyan, tout kliyant One Design Confection yo. Jan n ap remake a la, se designer One 100, Mesye Rony Sainvil ki vle salye nou nan jodi 18 me sa, paske anpil nan kliyan m yo, sitou se ayisyen nou ye. E jodi a m pran le swen 18 me a, paske nou, kòm nou ka remake, anndan One Design, e nou adapte nou, e nou aksepte ayisyènte nou. Pa konsekan la, 18 me sa n pa ka pase l inapèsi pou n pa salye tout fan nou yo, tout zanmi Facebook, YouTube nou yo. E jan w ka wè l la, e jodi a se Ayiti an swa an patikilye ki alonè, kidonk nou pa ka pase inapèsi nou menm. E nou ka di yon pèsonaj piblik, pa konsekan san n pa salye memwa e zansèt yo, e ki te ban nou bout tè sa, ki te fè batay sa. Ok, kidonk ou ka wè la nan machin mwen tout kote nèt, kidonk se pa jodi a, se tout kote, nan biznis, lakay, nan machin, sou kè m, e nan rad mwen, kidonk se di Ayiti reprezante tout kote m ye. E m pa gen wont e pou m di m se Ayisyen an depi de tout sa k ap dewoule nan peyi a, an depi de tout e movèz aksyon gang ame ap komèt sou popilasyon an. Pa konsekan, jodi a, e m panse se yon bon moman pou nou panse pou nou reyini nou, e pou nou ini nou, epi kounye a pou nou kapab fè Ayiti sa anperè a te genyen nan tèt li pou l te fè pou Ayiti. M panse 2022 sa son, 2022 a son chif de la pèfeksyon, de inite. Pa konsekan, nou bezwen fè sa. E zanmi m, e moun ki pral gade videyo sa, e m panse son mesaj pozitif li ye. E menm jan mwen menm mwen kanpe machin mwen nan moman sa, e avan menm m rive nan aktivite m pou m salye memwa e tout e konbatan yo, konbatant yo, m panse nou menm tou, e son moman pou nou antre nan konsyans nou, e pou n chèche pwoblèm yo, e wè ki solisyon n ka pote, epi an apre pou n fè Ayiti avanse, paske nou pa ka rete konsa, e nou p ap antre nan 2023 jan nou ye an 2022 a, kidonk se di fòk gen anpil chanjman k fèt, e pou chanjman fèt, kidonk se di gen anpil sakrifis ki pou fèt. E pa konsekan, m espere ke anpil nan nou deja dispoze, disponib pou nou fè sakrifis sa yo, yon fason pou n kapab fè Ayiti e ale vè lavan, e pou tout pitit li e kapab gen fyète nou te genyen lontan, e 1804 la. Pa konsekan, e m salye nou ankò yon fwa, e m redouble m de fòs pou m di nou kouraj, an depi de tout sa k ap pase kote w ye nan mond lan, e ou pa gen pou wont, ou pa gen pou wont, ok, ou pa gen pou wont. Mwen p ap di nou nan moman sa, moun ki deyò pou antre al vizite Ayiti oubyen pou al reviv Ayiti, paske moman an pa pwopis. Men, e kote w ye nan mond lan, ou te mèt nan nenpòt peyi. E kidonk sa vle di mwen menm aktyèlman la kote m ye a, se yon peyi ki gen anpil pwoblèm avèk Ayisyen, m pa wont, m pa kanpe, e nou ka wè la. Donk se di mwen menm, se mayo Ayiti m ki sou mwen, se konfeksyon One Design and Confection. Pa konsekan, tout kote m ye. Epi n ap gade foula m la tou, kidonk se di tout kote m ye, se Ayiti reprezante l ye. Paske mwen menm, e Ayiti pa janm fè m tò, okontrè, m panse m fè Ayiti plis tò paske mwen leve m kite li, m al chèche lavi yon lòt kote. Pa konsekan, e mwen remèsye nou, e m ap mande nou ankò yon fwa, fè sa, e double nou de kouraj e de fòs nan fason pou nou met men ansanm, pou nou ini nou epi pou nou avanse pou yon nouvèl Ayiti, kote ke ou menm ki nan dyaspora, ou menm ki deyò nan nenpòt kote nan mond lan, e ou kapab se yon fyète pou ou, pou di w ap antre nan peyi w san kè kase, ou pral pase vakans, ou pral enjoy ak fanmi w, ak zanmi w. E m swete yon jou, l ap jou kanmenm, sa ap posib menm jan avèk dan le tan nou te fè l. Nou te fè l deja, nou ka fè l ankò. Paske se nou gen fòs, nou gen kapasite, nou gen entèlijans. Kidonk, n ap chèche mwayen yo. Nou menm ki deyò, n chèche mwayen, n ap reyini mwayen yo epi pou n al fè Ayiti e viv yon lòt moman ankò. Viv yon lòt bèl moman ankò. M panse nou ka fè l. Nou ka fè l. Kouraj e redouble nou de fòs. Se te mesye designer Ones lan. e ki te panse avèk nou, menm jan tou m panse anpil nan nou pral wè videyo sa, epi lè nou wè li, e m panse n ap pran sa ki bon pou nou nan mesaj sa, epi n ap rejte sa k pa bon pou nou an, paske nòmalman li bon pou n tande. Paske lè w tande, ou ka aprann yon seri de bagay, gen anpil chanjman ki ka fèt, kidonk sa vle di ou ka avanse. Lè w aprann tande pi gran pase w. Ok? M salye nou. Tchaw tchaw! Bòn jounen.